Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Maten an se yon plezi pou m salye nou nan non Senyè a. E maten an mwen pote yon resèt pou nou. Medam yo, mwen pote yon resèt pou nou. Resèt la kisa li ye? Ou menm ki pa ta renmen mari w kite w, ou menm ki ta renmen jwenn yon bagay pou fè pou mari w, pou l pa janm kite w, pran san w. Tande videyo sa, ou va konnen kisa pou fè pou nèg ou gen avèk ou ansanm avèk li a, mesye ou marye avèk li a ki vle kite w. Li vle kite w pou l pran yon lòt madanm. E mwen vin di w, mwen pote yon resèt pou ou. Resèt sa ap fè mari w pa janm kite w. Li pap janm anvi kite w e li pap janm ka kite w pou jiska lamò. Avan m bay ou resèt la, mwen vin di w pa bliye abòne, kòmante, pataje, like videyo yo pou ka jwenn plis toujou. Byen, ou menm ki t ap koute mwen, si w kontan pou jwenn resèt sa a, tout medam yo, mari yo kite yo, mari yo vle kite yo, men resèt la. Efezyen 5 vèsè 22 nan Bib la, li di nou konsa, Medam yo soumèt devan mari nou tankou nou soumèt devan Senyè a. Si w gon nèg nan men w, ou gon mari, ou marye avèk li, ou pa soumèt devan li, w ap fè l sa w vle, ou pale avèk li jan w vle, ou vole sou li jan w vle, ou pa respekte l, se nòmal, ou p ap leve pou w fè dejene oubyen de sadjou, m pa konnen, oubyen pou fè pou mari w, w ap kite l soti grangou, ou pa fè dejene pou li, ou p ap lave rad li, ou pa fè manje pou li, ou pa mete ti dlo pou benyen li, ou pa benyen avèk li, ou pa ba l ti kòb met nan pòch li lè l ap soti, ou konprann? Sa se resèt. Menm jan w soumèt devan Senyè a, toujou prèt pou mande mari w padon, toujou prèt pou fè ti bo pou mari w, toujou prèt pou apresye mari w, toujou prèt pou renmen l, pou ancheri li, pou toujou rete bò kote l. Paske sa w pa fè pou li a, lè yon lòt moun vle fè li, l ap pran l nan men w. Men si w pa vle pou lòt moun pran mari w nan men l, respekte l, soumèt devan l menm jan w soumèt devan Bondye, pa di l vye pawòl, renmen l, fè ti bo pou li, pase men nan tèt li, lave rad li, mete l chèlbè nan lari, achte rad pou li lè w soti nan lari a, achte boksè pou li, achte chemiz pou li, achte tenis pou li. L ap renmen w, fè manje pou li alè. Se pa lè grangou fin pran li pou ap fè manje pou li. Renmen mari w. Renmen mari w. Soumèt devan mari w. Apresye mari w. Ba l dejene alè, ba l manje alè, ba l ti ji. Fè bon ti ji pou mari w, pou l remonte, bon ti ji, bon ti bagay, pou l gen fòs. Lè sa, gade, mesye sa ki wè ou tèlman soumèt devan li, ou renmen li, menm si lòt milyadè ta vin sou li, li p ap janm kite w, li p ap janm bliye w. Men lòske ou pa fè prèv ke ou soumèt devan li, ou di vye mo ki soti nan bouch ou, w ap gen, ou pa fè, se lè ou vle ou fè manje, lè ou vle ou lave boul li, lè ou vle ou kouche avèk li, lè ou vle ou fè sèks avèk li, ou gen vis kabann, sa w ap fè, w ap wè mari w, li kite w, l al pran yon lòt, yon lòt dam. Sa vle di ke resèt la se soumèt devan mari w, respekte mari w, renmen mari w, ba mari w love, ba mari w manje, pati ak mari w, pran ti plezi ak mari w, w ap santi ke la Bondye ap pran ka nan sa, e mari w p ap janm kite w. E la, se resèt sa nou vin di w. Bondye beni w, Bondye beni w. Toujou swiv nou pou nou pote bon konsèy pou ou. Lòt semèn nan, nan jou k ap vini, nou pral pote resèt pou ou, kòman ou ka fè pou madanm ou pa janm kite w. Bondye beni w, felisitasyon. Se te Blaise Micanès, sèvitè Bondye a. Jezi se chemen an, laverite, lavi a. Pèsòn pa ka pa jwenn Papa si w pa pase pa Jezi. Fè la volonte de Dye, se pi gwo bagay. Lòske w soumèt devan mari w, ou fè la volonte de Dye, ebyen mari w p ap janm kite w. N ap viv byen, n ap priye ansanm, n ap mache ansanm, n ap manje ansanm, n ap benyen ansanm, epi tout bagay ap mache byen. Bondye beni w, Bondye beni w. Se zanmi w. Rete la. Kenbe fèm, abòne avèk nou, pataje, like pou nou ka avanse pi plis.